Moun pa janm vle wè ou avanse. Yo pa mal pou poudre w lè w ap pwogrese. Yo t ap toujou vle w ap trennen, afè pa y ap regle. Yo p ap felisite efò w, se tonbe w y ap veye. W ap byen pase, yo di w al kay dyab. Ou fon mizik hit, yo di w se kontra. Lòt la vle touye w paske w gon dola. Jan w ap viv la, yo pa vle wè w konsa. W ap byen pase, yo di w al kay dyab. Ou fon mizik hit, yo di w se kontra. Lòt la vle tiye w paske w gon dola. Jan w ap viv la, yo pa vle wè w konsa. M ap fè hit, m ap byen pase. Lè on flo gen lanbisyon, te travay. Kisa? Ou sanble malad. Oh. Gen kamera dèyè. Sa se Marvens, wi. Genlè Niche tande sa m t ap di a. Sa m pral fè la mesye? M pral kase tèt Niche ak zam sa oubyen m fizye Niche? Men Niche pa pral di sa mesye. Jan nèg sa yo landjèz waw! M cho. Men m konnen sa m ap fè. M pral prepare, m pral prepare 2 pwen pou misye. Sèl sa k solisyon m la. Nan tèt mwen la, m pral prepare 2 pwen pou l tande m avanse. Deja, an nou deja m pa jwenn alèt. Nan tèt mwen. Sa ye la mesye? Respè, bòs mwen. Trankil. Men nou pap travay mesye. Sou bas nou kanpe la, si w gen yon bagay w ap ban nou, lage l nan men nou la, sou bas nou kanpe. Mesye, men mwen nou kanpe. Gen yon moun bezwen okipe la mesye. Kòman, monte machin nan, may monte mesye. Bon bagay, bon, Men patwon, tann dat la nou poko rive patwon. Nou pral al lwen patwon? Non mesye, nou prèske rive. Mwen k ap mennen nou, ok? Nou prèske rive mesye. Ah, bagay sa pa fèt pou ti kòb non patwon. Wè depi se stil deal sa patwon. Bagay sa gen prizon, gen mouri ladan yo patwon. Wi, m konn frè m, m gen kòb mesye. Bòs mwen, m p ap ba w manti non patnè m, men yo, wè sa w pral ban nou fè a la, e sou li m manje, sou li m bwè e frè m. Pa gen griyen dan non men. Se sa k koz menm m tcheke nou mesye. Anben ok frè m. Se sou li m manje, li m okipe madanm mwen, pitit mwen, frè m. Nou prèske rive, mesye, nou prèske rive. Ah bon, ok, frè m. Yon kesyon de dan e kòb li ye, paske depi deplase m la e kòb li ye. Men pou Smoky mèt gentan ap rele m la kounye la. Ok, frè m, ok. Ye frè, talè m ap rive sou w la, talè m ap rive. Ah, m di w talè m ap rive, sa w gen la menm? Di kliyan an tann, di kliyan an tann. M ta planifye yon bagay pou mwen, talè m ap rive sou w. Mesye, men manzè wi. Yo, mesye, men damou ak avèk ti bout pantalon. Yo, sa m deja fè sa. Sa se manzè sa? Wi. Monchè, bon, kòm ou vin montre nou djòb la la menm, men m gentan wè sa yon bon bagay ki piti li ye la. Sa fè pa vre? Pale an, m te di travay sa e bon travay t ap piti li ye menm. Frè, monchè, travay sa depi travay sa yo gen mwayen k ap bay. Men m ap peye nou mesye gen kòb. Manzè gen kòb sou li. W ap sezi tande istwa sa. Sa k pase? Yon malfektè Roro nan lari a. Misye fin bwè, li gen yon byè nan men l. L ap depale byen fò nan lari a. Tout sa l fè pou l kapab tiye Jordany ak Rosny pa kapab. Tiye yo, fò m tiye yo, ban mwen. Ki mwayen m ta fè la? Fò m tiye moun sa yo. M depanse tout sa m te gen. Kounye a m gen yon kòb nan bank, m pral pran yo pou m kreye nenpòt mwayen m tiye moun sa yo. Men l ap tiye moun sa yo kanmenm. Byen fò nan lari a, l ap rele anmwe. Kisa? L ap fè yon dènye sakrifis kanmenm pou l tiye moun yo, m pase m tande. Sa se travay Bondye. M di kòman sa travay. Sa k pi bon koute koute. Epi lè m fin ale, lè m gade dèyè m, lè m wè moun ap drive kò l nan atè. Lè m gade kiyès, se misye leve kouri, pran kouri tonbe. Bon, m panse nou koumanse jwenn jistis nou kanmenm. Travay Bondye sa ye. Wi, mwen panse kanmenm nou koumanse jwenn jistis nou kanmenm. Sa e kòmansman an. Sa se tòkèt la chay la dèyè. Men kanmenm n ap jwenn jistis nou kanmenm avè malfektè sa. Konbyen kòb ou pou m ban nou mesye? Monchè, jan m ap gade an la, kòm m wè moun ou moutre m lan la, se pa yon moun kòmsi ki malerèz. Mesye, an nou fè sa vit, an nou fè sa vit, mesye, an nou fè sa vit. Bòs la, ban m do byen. W ap pale se ou k bezwen. Men fò w pa pale twòp, paske m p ap ba w manti, si w ap pale twò fò tou, m pa konnen. Ba yo ka di. Ok, ok, mesye, konbyen kòb m ban nou, mesye? Pale sa, fè sa vit, mesye. Bòs mwen, di m non men, paske nou pa ka negosye nenpòt ki jan, fò w ka pale menm. Bon, aktyèlman la, w ap ba nou 90 mil dola kòm deplasman nou, kòb nou pral fè travay la pou ou a poko fèt. Paske ou konnen lajan ameriken an fè nou fè l, paske si gen prizon nan lari, negosye nou. Mesye, m ap ban nou 50 mil dola, apre sa, n ap. Ameriken pou nou an vi, pa ka konprann. Ameriken, mesye, nou pa nou peyi, nou pa nou peyi ameriken, mesye, pou nou peyi ap pale de ameriken. Yo, sa vle di pou deplasman sèlman w ap ba nou 50 mil dola? Non, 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 m ap ban nou 50 mil dola, mesye. M p ap ba w manti non menm. Lè fin ankò m sonje, e, kòman rele ti patnè a menm? Roberto? Youn ki konn mache ansanm avè malfektè a. M pa janm pran nouvèl li non. M pa janm pran nouvèl li, m pa janm tande l menm. Depi aprè. Kisa m fè menm konsa? Moun pa abitye konn w konsa. W ap konn konsa. M pa nan sanm la jodi a la. E pa vwazen, gwo vwazen an. Sa m konn wè avè w la? Yo, misye se zanmi m li ye. Ebyen se li menm menm ansanm avè lòt vwazen an, mari vwazin nan m toujou alèz ansanm avè l la. M sot rive lakay li, yo fè m yon lòt vwa, yo fèmen pòt sou mwen, yo fèmen pòt sou mwen pa de bagay. M pa konnen se pa kèk bagay. M t ap pase, li te kenbe men m, li t ap mande m kisa k pase, li te vle esplike m yon bagay, men li pa t esplike, li pa t gentan esplike m ni m pa janm tande l ankò. Pa tande menm? Ben, si w wè sa, ou dwe tiye l. Malfektè a dwe tiye l. Bon, si w pa janm wè l. Misye ka tiye l wi, malfektè a. M pa janm tande l. Bon. Fòk m al di Rosny mèsi wi. a tout mari l, paske se pa gras a Rosmy, jounen jodi a m te ka pa an vi ankò. Se pou rezon sa, fòk m tou avèti Rosmy pou l ka fè atansyon avè Roro, paske Roro prezante kòm yon gran danje sosyal pou Rosmy. Fòk m al di Rosmy sa kanmenm, pou l kapab pran men l avè Roro. Cheri, ou konnen fòk m fè yon jan pou mwen ansanm avè Rosmy ale pou nou pale. Menm ke m konnen l ap fè m malonèt, men m ap eseye fè yon jan pou mwen ansanm avè l a de. Wi, sa ap enpòtan se vre, men m pa konseye w al lakay li a ankò. Petèt si w rive sou lari a, pa yon pwoblèm. Men m pa konseye w al lakay li ankò, pa ban m lakay yo. E mete w deyò lakay yo a ankò. Non, sa m ap fè, m ap pral chanje m, epi m ap veye kote l konn pase a, m ap wè l la kote l konn pase a. Petèt konsa, vrèman l ap bon. Men lakay yo a, m pa ba w konsèy pou al lakay yo a ankò. Pa gen pwoblèm. Rosmy papa, m pa t ka tire w kay bòkò. Kounye a m lage de gang nan dèyè w la. M konnen m pa ka pa pran w la kanmenm. Paske gang sa yo pa jwe.